Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Depandaman de lè wap gade ti videyo sa, maten an, nou vle enfòme w, nou vle fè w wè kòman lari an ye, kòman fonksyonman anviwònman ye pa rapò avèk panik ki genyen nan tout vil, nan tout kote, m kapab di antyèman nan tout peyi, kote ke nou jwenn fonksyonman yo, yo enpe ralanti. Maten an, nou vle wè, nou vle montre w tou kòman sa ye. E pa bò kote pa nou nan vil kote ke nou menm nou ap anrejistre, kote ke nou menm nou ap swiv pou nou wè kòman sa ap mache. Nou wè li, nou wè li tout zanmi m yo, e deja m swete nou bon dimanch. Jodi a se dimanch, men lè nou gade, nou wè lari blanch, nou wè legliz, e kèlke legliz pa fonksyone, se non sans m ap di nou. E nou menm ki deja, ki ret lakay nou, pou yon prevansyon an plis, m ap mande nou pou nou pa neglije pwoteje tèt nou. E sa vrèman terib pou n gade. Nou wè, e gwo jou dimanch, nou pa wè moun nan lari. E kèk nan legliz yo, nou wè pòt yo fèmen. Sa vle di pa gen fonksyonman. Se sa nou menm n ap di ke èske li enpòtan pou legliz fèmen pòt li pandan ke tout lòt aktivite e fèmen? Se pa tout lòt aktivite ki fèmen, e nou kapab di gen kèk ti aktivite ke gen kèk antrepriz ki ouvri ki pa vrèman fèmen, men legliz li menm, gen kèk legliz ki fèmen. Se nan sans nou wè ke sa mete anpil, anpil panik nan sosyete an. Vwala, nou nan Kawoukenès. E Kawoukenès kote ke e fonksyonman yo, yo enpe e ralanti. E lè n di nan sosyete a, se pa nan sosyete ayisyèn nan sèlman, men lè nou gade o nivo entènasyonal la, se menm panik yo, menm pwoblèm yo. Moun pa fonksyone, moun pa sòti, tout moun rete lakay yo, men y ap tann yon solisyon, y ap tann yon repons avèk doktè yo, kote ke avèk Bondye tou, nou kapab di an premye, se Bondye ki kapab oryante doktè yo, yo menm, yo kapab jwenn yon medikaman, yon medikaman ki sòti, m kapab di, an prezans de Dye, paske Bondye li menm, li pa janm bay pèn san sekou. Ou menm ki te deja konn priye, pa neglije priye, priye pou lemond, priye pou lemond enpe dechaje avèk tout kalite boulvès nou ap fè fas jounen jodi a. Nou wè l, Labib te di l, lè yon seri de maladi, yon seri de aksidan, yon seri de evènman kòmanse rive, se lafen dè tan. Kòmsi se fen tan an ki pral rive. Men, nou menm, nou konnen ke Bondye pa janm bay pèn san sekou. Bondye li menm tou, Bondye konn lè fen an ap rive. Li menm tou, se tout sa ki te ekri nan Bib la ki kòmanse ap akonpli nan yon sans ou menm zanmi m, ou menm frè m, pa neglije rete nan lapriyè. Lapriyè pa gen chèn li pa kase, lapriyè pa gen pòt li pa ouvri. Se nan sans sa m ap di w, rete fèm nan lapriyè e n ap rete pou n swiv tout dènyè pakou maladi sa Mwen swete ou bon dimanch, mwen swete ou tou yon bòn semèn kote ke Bondye ap pwoteje ou, ou pap touche pa viris sa.